Oh, demwazèl. Excuse me. Bonswa. Ki kote ou prale ki fè w prese konsa? Oh, nan makèt la m ta prale, lè m rive m jwenn m pa wè bous mwen. Nan men sa w ta pral achte la? M pa ka m ta pral achte nan makèt la pou ti frè m nan. Ou konnen w ap rive lakay ou pral pran bous, ou pral pran bous ou? Wi. Enben, ou pa byen fè tout sa. M ap jere w, m ap jere w. Konbyen bagay la koute? M pa konnen, m ap pran pri a nan makèt la. Ah, m ap jere w sa, ou pa byen fè tout sa. Ou pa byen fè tout sa, m ap jere w sa. Ou mèt pran, ou pa byen pè, ou mèt pran. Mèsi. Ou mèt pran. E, Koko, m bliye, kijan w rele silvouplè? Nanou. Oh, Nanou. E sa pa t ap deranje w si w ta ban m nimewo telefòn ou? M pa gen pwoblèm, ou pa gen telefòn sou ou? Yeah, m gen telefòn mwen. Ok, ban m nimewo a. 34 20 30 43. E ban m gade, lè a fè m defo, m gon kote m prale la, e m ap rele w pita. Dakò, men ou pa ban m non w? Oh, Volume. Ok, Volume, anchante Volume. Ok. Dakò. Byen rankontre. Ok. Alright. Shit. Ah, bon, m ale men, m pral kot patnè a la, m ap rive la. Pita m ap rele chòdi la. Hey, ban m rele Naïma. Alo, Naïma? Pitit, soti lakay ou a m gon zen pou ou, e pa ti nenpòt zen. Soti, paske m prèske rive bò lakay ou a, soti m gon zen pou ou. E vre? Anbyen oke, m ap desann kounya m prèske rive. Dakò. Hey, men. Sista kòman w ye? M pa pi mal e ou menm? Ah m byen, pitit m wè w rele m nan telefòn. Zen an gèlè cho wi pitit, m pap tèlman rete non. Pen non banm ba ou. M sot rankontre yon dènye mawozo dènye modèl. Kisa? Pandan m pral nan makèt la, m bliye bous mwen. Epi li rele m, m wè l sanble yon moun ki tankou bon k ap viv. M al kote l, li di m kote m pral la. M di l nan makèt la m prale, m bliye bous mwen. Men sa l ban m. Pral kale tèt li, byen kale tèt li. Mawozo a, mawozo a gentan nan pla menm. Sista. Gentan nan pla menm. Ou bon sou li, ou bon sou li. Oh, pa bon. Men sista, ou ti mesye a janti anpil. Ou pa ta fè l sa non. Ah pitit pandan w ap pale la ke m te ba l nimewo m li pral rele m. Ann moute anlè pou m ka ba w rès zen an. Kèt, sa bon wi sista. M bezwen konn tèt zen an. Epi ankò wi. Mwen tèlman kale tèt li anfen. Mwen ou konnen m bon pou sa. Sista w pa fè sa wi ti mesye a janti a. M pa avè w nan sans sa sista. Wi. Lè w panse depi w jwenn ou pral jwenn. Ou genlè pa jwenn non sista. Oh shit, ban m rele ti fanm nan la. Hello? Yeah, se Volume. E sa pap deranje w jodi la si m ta rankontre avè w? Ah ok. Kote w, ok, m konn ki bò, m ap rive sou ou. Anben ok. Alright. Pitit, pa gen rate pou sa menm, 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 menm. E fò m kale tèt mawozo sa byen kale. Kèt, sista ou pa jwe non. Ou konn bagay sa, depi w konnen e Nanou k sou ou, gen bagay rate pou ou. Pa gen rate menm, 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 menm. M p ap rate kou sa menm. Oh, sa!